Nou wè chak kan Guy Philippe bezwen kòb, li razè, li grangou, li fè yon mouvman kounye a dyaspora bay kòb. M ap di dyaspora yo, pou nou wè se Guy Philippe se ranse l ap ranse ake nou. Paske jodi a kan li grangou, kan li razè, se li fè yon mouvman pou li jwenn kòb nan moun pou pèmèt ke menm nèg ki nan pouvwa bay yon ti kòb. Paske jodi a Guy Philippe nan pouvwa, yo bay yon ti bagay pou li manje. E vre? Wi. Dyaspora yo, sispann kite Guy Philippe ap jwe ake nou. Paske kan li bezwen fè yon mouvman, li jwenn yon ti kòb nan men pou li fonksyone. Sa vle di nan moman la, se Guy Philippe se razè li razè? Li razè, li razè. Razè, li razè. Men pèp la wè bay wi. Nou menm kòm militan politik ki angaje nou kòman jan ta l ap jwe a. N ap di dyaspora pa voye yon kòb pou li ankò. Pa bay lajan. Paske depi li razè li fè yon mouvman. Konprann? Pou li fonksyone. Kite yon mesaj pou Guy Philippe ak Moïse Jean Charles. Mesaj pou Guy Philippe, se ke Guy Philippe, nou n ap di konsa 2004 ou te kraze peyi a. Tout moun konnen yo w ap manje. Sispann kite pèp la, bay pèp, kite pèp la viv. Pèp la bezwen viv, li bezwen fonksyone. Sa fè nou menm nou di Guy Philippe, poze goumen konnen w ap manje, vant ou plen. Bay pèp la chans li gen sekirite nan peyi a. Tout moun jodi a la ap lontan, vant ou rive atè kounye a la. W ap manje, ou gen tout ministè nan men w, ou gen delege nan men w. Kite pèp ayisyen viv, kite militan yo viv. Jodi a la nou mande, non sèlman kòm ou gen manje tout bagay sa nan bouch ou, se rete rete w an silans. Paske tout moun kounye a la jodi a yo w ap manje. Lè w pa t ap manje ou te pran nan lari a, ou te konn ap kraze brize kounye a w ap manje kounye a la. Se pèp ayisyen ki p ap fonksyone byen. Mèsi. Nou wè vant ou plen, bay peyi a chans. Paske militan yo bezwen fonksyone, peyizan yo bezwen agrikòl pou yo plante. Gon pa nou bezwen sekirite nan peyi a. Ou konprann? Mwen Moïse Jean Charles toutan vant li pa plen, pa trennen atè, li p ap jwe pou militan p ap gen anyen. Paske jodi a, Moïse Jean Charles vant li plen ankò. Gen lè se gonfle li bezwen pou li gonfle atò pou tout moun wè ke lè l ap vomi yo, pou li ba militan yo sa ki vomi an. Paske vant li plen twòp. Paske jodi a la pa gen anyen ki pa gen nan li. Li gen tout bagay nan men. Jodi a vant a Moïse twò plen pou pèp ayisyen. Se sa vant lan ki plen an ki fè ke li pa ka fè anyen, se kòb ki priyorite pou li menm. Paske jodi a, bon, m ap voye yon mesaj klè ke bay militan, paske nou se òganizasyon de baz k ap goumen non sèlman pou peyi a, epi tou ki ranfòse Fritz Jean. Nou mande non sèlman prese prese fòk bidjè de gè a ateri, nou mande tou nòmalman fòk gen sekirite nan peyi a, paske jodi a la pèp ayisyen bezwen sekirite, sekirite, sekirite. Paske li pa posib jodi a la pou pèp ayisyen ap viv nan teritwa pa l la, li pa ka fonksyone. Li pa ka manje, li pa ka bwè. Sa fè nou menm nou te akonpanye Fritz nan batay sa yo, nou di fòk li bay pèp la sekirite, fòk li bese lavi chè a, fòk pèmèt ke pèp la gen rantre gen soti nòmalman ki fèt. Epi tou, fòk militan yo travay. Jodi a nou pa nan palman nòmalman pou yon gwoup de nèg ap fonksyone epi an menm tan militan pa ka fonksyone, militan pa ka voye pitit li lekòl, militan pa ka manje. Jodi a la fòk bagay sa fini. Sa fè nou menm nou di Fritz Jean, nou te bay yon kat blanch, jodi a fòk li tounen l ban nou menm kòm militan politik k ap goumen sou tèren an. Li pa posib jodi a la pou tout batay jodi a la pou militan pa ka gen yon direksyon nan men l, li pa ka gen yon pòs ministèryèl nan men l, li pa ka gen yon direksyon jeneral nan men l. Jodi a la, nou di sètase. Donk, selon ou menm, Fritz Jean manke tounen pouvwa a bay militan? Fòk li tounen pouvwa a ban nou. Se sa fè nou di, nou ba l 3 mwa nòmalman pou l tounen pouvwa a ban nou. Paske nòmal nou te bay yon kat an blanch, fòk li tounen pouvwa a ban nou menm. Paske si Fritz Jean gon batay ke l ap fè la, se ke nan depatman Nò a fòk nou mande pou l tounen. Selon ou menm, Fritz Jean manke ateri? Non, li poko ateri non. Paske jodi a bidjè de gè a poko fèt, poko gen sekirite nan peyi a, lavi chè a bese, paske nou ba l 2 mwa nan peyi a la, fòk li bese tout sa yo. Fòk gen sekirite nan peyi a, fòk lavi chè a bese, fòk tout moun ka fonksyone nan peyi a, fòk militan yo travay pou pèmèt ke peyi a fonksyone. Moïse Jean Charles, gen mobilizasyon kont referandòm. Ey, anmwe! Bare vòlè! Bare vòlè! Bare vòlè! Ou pa ka di jodi a la, ou gen reprezantan Vètilè nan konsèy la, w ap mande a bare referandòm. Se ke sa w ap fè a, se yon jwèt mètdam w ap fè. Si w gen Vètilè la, se pou w di konsa ke w pa nan referandòm. Men Vètilè la ap siyen tout papye, ap fè tout bagay, jodi a la, epi li di konsa w pa nan referandòm. Sa se yon jwèt mètdam k ap fèt. Si w di w pa nan referandòm, fòk Vètilè menm di tou li pa nan referandòm. Men Vètilè di li nan referandòm, epi ou menm ou di w pa nan referandòm. Kòman bagay sa yo? Se mètdam k ap fèt la. Koken mètdam. Tout moun konnen Moïse Jean Charles se yon blofè, se yon mètdam. Bon, gen anpil rimè ki fè kwè ke Guy Philippe ap prepare pou pran pouvwa. Antanke nèg k ap sipòte pouvwa a. Enben jodi a la, pèp la prepare yon kou, yon bwa kale pou li wi. Se yon bwa kale Guy Philippe bezwen nan peyi a. Paske pèp ayisyen ap soufri. Paske non sèlman se pòt pawòl Viv Ansanm li ye, se prezidan Viv Ansanm li ye. Jodi a la, fòk nou di klè, koudeta sa l ap prepare a, nou konnen. Si se kou bwa kale, l ap pran bwa kale. E l ap pran tout bagay. L ap di tou, 2004, 2024 pa menm jan. Jodi a nou konnen ki jwèt li t ap fè 2004 yo. Se boule komisarya, tiye militan politik. Se ansanm de bagay sa yo jodi a la, nou di Guy Philippe, atansyon wi, jodi a la se 2004 li ye, 2004 pou 2025 wi. Ou konprann? Jodi a la, nou mande fòk Guy Philippe kanpe sa l ap fè a. Paske koudeta sa l ap prepare a, nou wè l klè. Ou konprann? Ke nou p ap danse kole ansanm avè l. E an menm tan n ap di konsa Alix Didier Fils-Aimé, paske nou wè se son goumen, nou wè operasyon kay l ap fè a, son operasyon foulay l ap fè. Paske li pa posib jodi a la pou laprimati ap fè foulay, ap fè operasyon foulay, pou DG Rameau ap fè operasyon foulay, pou CPT ap fè operasyon foulay, fòk yo antann yo pou yo fè yon operasyon. Paske operasyon sa pa bay ke okenn de rezilta. Sa fè nou menm nou di, n ap goumen nan peyi a, fòk gen operasyon ki fèt, fòk gen sekirite nan peyi a, fòk lavi chè bese nan peyi a, paske li pa posib jodi a la pou yon sitwayen viv lakay li pa ka manje, li pa ka bwè, li pa ka voye pitit li lekòl, li pa ka fonksyone nan peyi a. Nan yon ti kras tan, ou panse CPT a ka fè eleksyon? Non sèlman fòk li fè eleksyon, non sèlman anvan eleksyon fòk gen sekirite nan peyi a. Se sekirite ki priyoritè nou menm kòm moun k ap goumen nan peyi a. Men pa rete tan ankò. Non sèlman li gen posibilite pou gen sekirite nan peyi a, pou lavi chè a bese epi pou gen eleksyon nan peyi a. Pa rete CPT a anpil tan non. Nou menm òganizasyon de baz la, nou akouche CPT a, kisa n ap mande se sekirite, lavi chè, bese lavi chè a epi fè eleksyon nan peyi a. Men, si tout fwa eleksyon pa rive fèt? Fòk gen eleksyon ki fèt, men an menm tan n ap di fòk gen sekirite ki priyorite nou. Si pa ka gen sekirite nan peyi a, pa ka gen eleksyon, pa ka gen referandòm. Gen rimè ki fè kwè ke Moïse Jean Charles ap prepare pou pran lari a. Enben, l ap pran lari a, se yon biyay parèy ki pa konnen. On nèg jodi a la, li gen ministè agrikilti, li gen DG kominikasyon, li gen APN nan men l, li gen delege nan men l. Jodi a, kisa li bezwen ankò nan peyi a? Kot zonbi sa yo poko ka releve tèt a yo toujou? Yo pa ka di se kisa Moïse ap fè yo? Men gen militan ki kwè se sèlman Moïse ki ka retire peyi a nan sa l ye la. Kòman li retire nan peyi a? Kisa li bezwen ankò? Se jodi a bay tout sa gen pou gen pou yo bay yo la wi. Pa gen anyen k posib kounye a la. Kisa li bezwen ankò? Prezidan ebyen moun mwen pa konnen ki fèt. Si yon nèg gen minis agrikilti nan men l, ou pa ka retire, ou pa ka bay pèp la manje, ou pa ka pèmèt ke ou bay peyizan yo e agrikòl, bay peyizan sèten bagay pou yo plante, pou yo pèmèt ke pou yo gen de bagay pou yo fèt. Jodi a la, ou pa wè epi jodi a yon nèg ki ka prezidan. Prezidan sa kòman l ap ye la? Se kounye a pou li ta bay rezilta, men gon ministè nan men se lajan la k ap pran, se detounman de fon, se koripsyon k ap fèt. Ou konprann? Nou wè chak kan Guy Philippe bezwen kòb, li razè, li grangou, li fè yon mouvman kounye a dyaspora bay kòb. M ap di dyaspora yo, pou nou wè se Guy Philippe se ranse l ap ranse ake nou. Paske jodi a kan li grangou, kan li razè, se li fè yon mouvman pou li jwenn kòb nan moun pou pèmèt ke menm nèg ki nan pouvwa bay yon ti kòb. Paske jodi a Guy Philippe nan pouvwa, yo bay yon ti bagay pou li manje. E vre? Wi. Dyaspora yo, sispann kite Guy Philippe ap jwe ake nou. Paske kan li bezwen fè yon mouvman, li jwenn yon ti kòb nan men li pou li fonksyone. Sa vle di nan moman la, se Guy Philippe se razè li razè? Li razè, li razè. Razè, li razè. Men pèp la wè bay wi. Nou menm kòm militan politik ki angaje nou kòman jan ta l ap jwe a. N ap di dyaspora pa voye yon kòb pou li ankò. Pa bay lajan. Paske depi razè li fè yon mouvman. Konprann? Pou li fonksyone. Kite yon mesaj pou Guy Philippe ak Moïse Jean Charles. Mesaj pou Guy Philippe, se ke Guy Philippe, nou n ap di konsa 2004 ou te kraze peyi a. Tout moun konnen yo w ap manje. Sispann kite pèp la, bay pèp, kite pèp la viv. Pèp la bezwen viv, li bezwen fonksyone. Sa fè nou menm nou di Guy Philippe, poze boutèy konnen w ap manje, vant ou plen. Bay pèp la chans li gen sekirite nan peyi a.